Se pa paske m ap siye machin ou an pou fè m sote monchè. Ah monchè, sipoze konsa se travay w ap travay avè m. Lè w di hahaha, sa vle di ou p ap travay avè m vre. Haa, fè m grimas. Wi, se pou m fè w grimas menm. Ou pa wè m ap pale avè w se tèt ou w ap souke. Ou wè machin sa? Ou pa bezwen di ou wè machin sa. Ou wè la m p ap mete w chita devan. Dèyè ou pral chita. Ou wè la m p ap gen anyen m ap fè pou ou la ankò. Sa vle di m pi gwo nèg ke ou, ou pa ka fòse m, ou pa ka. Ay monchè! Bon, ouvè pòt machin nan ban m antre. E, ou ka fè m pa moute. E, ban m ale. E, ann ale frè. Oh shit, sa k pase machin sa la? Tabarnak! Tenten w lan pa t menm bon menm epi w t ap fòse moute. Si m konn pye w te gen mayas m pa t ap kite w moute. Ay fout ou pa imajine w paske w twò gwo tou, gwosè bout ou menm sa. Se byen w twò byen, m ta ba w lib. Ou pa si m konn te kite w zago atè a. Tenten w lan pa gen anyen non, sèl pàn bouji li genyen sèlman. Chanje batri avèk jant lan, aprè sa m ap fè yon apèl pou sa. Telefòn ou an pa menm gen batri menm, alevwa se sim. Yo Marco, poze w tande, m pral fè apèl la, m ap rele yon mekanisyen e misye gen mistik, li ka fè nou vwayaje dans l'air, sa vle di yon bagay ou pa ka konnen. Epi fè apèl la non, paske m kòmanse grangou wi mwen, m vle ale wi mwen menm. Oh oh, monchè poze. Sa nou wè, m pa pran tan, m pa pran tan m vini. Twòp pale anpil, vin ede nou monchè. Ou wè nou pran pàn, sa vle di nou pa gen anyen nou ka fè la ankò. Wè mwen, m pa gen anyen m pa ka fè. Sa vle di m ka ban nou yon machin, n ap vwayaje dans l'air. Nou pral sezi wè sa. E, e, djalè monchè, e, kote sa, machin vole anlè. Men le mesye, nou mèt moute anndan l epi l ap vole avè nou. E, mwen menm non, e, kijan sa pral fè vole? Mwen m pa prale apa. Antouka, ou konnen w pa ale. Dayè, Vens, ou prale babay. Mwen m pa konn anyen, si Marco ret atè a, li konnen. Sa vle di vye machin li an pàn, li pa fè yon pa. Ou menm, Vens, ou mèt ale. M pa ka pa ri. Vole, m pral panike yo.